Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze, nou konn sa l ye deja, zanmi nou Sofia Sokou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mèsi avèk nouvo abone m yo. Guys, jodi a mwen vin ak yon videyo pou nou, videyo sa ki videyo ki vrèman tris. So, nou tout la Ayisyen, laplipa, nou tout Ayisyen, pa tout Ayisyen, pifò Ayisyen konn kiyès ki Kobe Bryant. Kobe Bryant se yon mesye ki jwe basketball, ki jwe nan team Lakers. So, team Lakers se yon team ki prefere mwen. Sa fè m te chwazi team Lakers paske mwen te renmen Kobe Bryant. So, guys, ann pati pou intro mwen pou m ka ban nou kijan Kobe Bryant fè mouri. So, mesye a di ke li t ap mache avèk pitit li Etali an, li t ap pati avèk lopital, dife lage prezan. So, nou konnen avyon kote elikoptè a vire e li pran dife, li esploze, guys. So, bagay sa vrèman tris, bagay sa vrèman domine m jodi an. Se yon fanatik, se basket, Kobe jwe basketball, li se youn nan mwen fanatik li. M te renmen misye anpil, li anpil. So, e poutèt sa m te renmen Lakers, team Lakers nan akoz de Kobe Bryant, m te renmen paske he like, li good, li bon nan sa l ap fè, li konn sa l ap fè a nan jwe basketball. So, jounen jodi a, li rive, li mouri avèk pitit fi li an ki gen 13 an, e li menm li gen 41 an. So, sa vrèman fè m mal, guys. Anpil Ayisyen konnen kiyès ki Kobe Bryant, guys. M ap poste videyo a pou nou. E n ap wè videyo a kote misye, kote elikoptè a pran dife a avèk misye, e pa gen okenn chans. So, nan lavi an, tout moun gon jan y ap mouri. Ou ka pa konn kijan w ap mouri, but nan kay Bondye, tout moun gon jan pou yo pase. Tout moun gon jan pou yo mouri. Gen moun ki mouri mò maladi, gen moun ki mouri mò aksidan, gen moun ki mouri nan tout move sans, nan tout sans. But, si se jou a sa, se sa l ap, e sa l ap toujou ye. So, nou konnen kijan lanmò, lanmò se yon bagay, like, ou konnen ki pral rive w, but ou konnen gen lanmò sipoze fèt pou moun, lanmò fèt pou moun mouri menm. Se yon bagay ou konnen, jodi a w ap viv, demen w ap mouri, ou pa konn ki lè w ap mouri, ou just wè w ap viv, yo toujou di konsa, jwi lavi w toutan w kapab, paske ou pa konn ki lè lanmò ap frape pòt lakay ou. So, e sa ki rive misye jodi a, li pa t konnen si l t ap mouri jodi a. Li pa t konnen si se nan sa l t ap mouri, li pa t konnen si se nan elikoptè l t ap mouri, li pa t konnen si se nan aksidan machin, li pa t konnen kote l ap mouri. But hey, aksidan rive, li tou mouri avèk pitit li. So, nou menm k ap gad videyo sa, m konnen videyo sa vrèman tris, pa bliye abone avèk chanèl mwen an. E tou pa bliye kite yon kòmantè, e nou ka make anba kòmantè a, rest in peace pou Kobe. Nou ka ekri sa pou li avèk ti pitit fi li an. So, m konnen fanmi misye anpil, anpil ap kriye, anpil, anpil moun k ap domine, bagay la domine m anpil, anpil, anpil. Bagay la domine m, li fè m mal anpil, guys, nou ka wè, m chanje, bagay la vrèman, bagay la domine m. So, ann ale, guys, m ap kite videyo a pou nou gade videyo a, nou ap wè kijan aksidan te fèt, guys. Ooh, shit. Oh. Oh, man. Allah.